Zanmi m, pandan m nan BK, m ap fè ti videyo sa. Mwen vle pale sou kesyon de avansman Ayiti an. Kisa ke nou panse sou kesyon de avansman Ayiti an? Kisa w panse de Ayiti li menm ki an reta? Li menm, w ap gade tout lòt peyi ap avanse, epi Ayiti menm ap fè bak. Èske w ka di m sa k fè sa? Pi gwo pwoblèm lan, se nou menm. Pi gwo pwoblèm ki rann peyi an li menm, li pa kapab rive pou pi devan, se nou menm ankò. Ayisyen an pa janm kwè nan sa ki pozitif, li kwè plis nan sa ki negatif. Ayisyen an t ap plis renmen pou w echwe ou mwen ke ou avanse. Ou konprann? Ayisyen li menm, li pa kwè nan avansman yon lòt. Li t ap plis renmen pou lòt lan echwe plis. Ou konprann? Sa fè m fè ti videyo sa, se paske gen de moun, gen de moun anvan ke yo pale. Ou konprann? Anvan ke yo pale, yo ta vle fè konprann ke pwoblèm peyi an se blan. Pwoblèm peyi a se pa blan li ye, se nou menm. Se pa mwen menm sèlman antanke youtubè, gen lòt youtubè osi k ap fè videyo. Sa m ap di an yo konnen l e yo sibi ak lan tou. Yo konnen sitiyasyon an. A jis m fè ti videyo an jis pou m kapab pale de sa. Pwoblèm ki genyen an, Ayiti, toutan ke Ayisyen pa kite inyorans, peyi sa li menm li p ap janm avanse. Mwen di nou, e pandan m nan travay mwen la, mwen di nou mwen menm, nan travay mwen, se kontwolab migrasyon m ap fè nan peyi Brezil. Si ke Ayisyen pa t inyoran, se lakay mwen m t ap ye, m t ap fè ti videyo sa. Ou konprann? Se nan peyi m t ap ye, se Ayiti m t ap ye. Mwen pa t ap pral travay gwada nan peyi blan. Ou konprann? W ap gade la, ay nan travay m ye la, mwen menm nan pòs m ye a, m ka fè sa m vle, m kapab pale jan m vle, m kapab mache jan m vle, m fè sa m vle paske se pòs mwen li ye, se travay mwen li ye konsa. Men sa m vle di nan videyo an mwen menm, m vle pou tout Ayisyen kite sa k rele medyokrite an, ou konprann, enbesilite an, lè w wè lòt lan ap fè yon bagay, tan pou w fè de kòmantè pou w dekouraje l, pito w fè kòmantè pou w ankouraje l, ou konprann. Si ke ou gade videyo moun nan, ou pa ka fè kòmantè, pa fè kòmantè, kite yon lòt moun fè kòmantè, yon lòt moun ki konn fè kòmantè, fè kòmantè. Ok mwen menm chanèl sa se sak fè m pa konnen madanm mwen li menm li gen dwa voye link bay moun m pa deside voye link bay kèlkeswa moun li ye an apenn on patnè m gen ki rele Bèten apre sa bay kenn lòt moun m deside voye link bay yon moun ki vle abòne l ap abòne paske m kwè gen moun ki kwè gen moun de byen ki kwè nan sa ki pozitif.